Je me sens paysan. M gen biznis nan Pòtoprens. Je fais le va-et-vient. Esaü. Ok, mwen menm, je me sens paysan. M gen biznis nan Pòtoprens. Je fais le va-et-vient. M bezwen al nan peyi m, se nèg Leni. Josue konn kès k ap. Esaü. Ok, mwen menm, je me sens paysan. M gen biznis nan Pòtoprens. Je fais le va-et-vient. M bezwen al nan peyi m, se nèg Leni. Josue konn kès k ap pale a. Ok? M se fout Leni, m fout bezwen lakay mwen, m pa ka al lakay mwen. M fè 2 mwa nan peyi a la, m pa ka al lakay mwen. Ok? Ok, m pè Gresye, m pè Gresye, m pè Miragwàn. Ok? M pè Kafou. Paske se yon granmoun mwen ye, ok, m pa ka nan machin pou ti vagabon ap vin betize avè m, pou m pa ka rale zam mwen pou m tire w. M fout enève. J'en ai marre. Antouka, mèsi. Ke peyi a fout tounen Texas, ke yo fout bay tout moun dwa pote zam nan mounda yo. Eskize m ekspresyon an. Mèsi, mèsi pou patisipasyon w. Nou pral pran yon lòt zanmi e nou konprann fristrasyon moun yo, men an nou jere langaj lan e pou de nombreux auditeurs k ap swiv nou la. Ann ale avèk yon lòt zanmi. Bonjou, ki bò w ap swiv emisyon an? Wout ayewopò, bonjou. Kòman nou ye zanmi mwen? Ebyen n ap kenbe, nou la. Kidnapping, peyi a, tout moun anba strès, otorite yo enpwisant. Antouka, kisa w panse ou menm ki ka fèt pou kwape kidnapping nan peyi a? Monchè, mwen menm mwen panse ke pwoblèm kidnapping nan se yon bagay k ap wonje peyi a. Se petèt sa mwen menm mwen panse ke jodi a moun yo, yo ta dwe retounen ale fè yon referandòm pito pou yo gade èske yo kapab poze pwoblèm kidnapin nan epi avèk retounen avèk pèn de mò. Paske si moun yo konnen ke pa gen anyen ki ka rive yo lè yo vini, se ke se jije yo pral jije yo, bon dayè kounye a prizon yo pa ka kenbe moun yo, tout fason yo ka tounen. Epi bagay sa pap janm rezoud. M panse se nan pi wo nivo yo pou yo ka trete bagay sa. Se pou yo fè yon referandòm pou yo gade pou yo konn kisa pèp la ap di, dwa imen yo, paske jodi a peyi an se pa nan nivo li te ye lontan. Jodi a bagay yo vin granmoun, peyi a vin gen plis bagay ladan l, bagay yo vin, fò yo repanse peyi a nan yon lòt fason. Men m panse se pèn de mò a pou yo chèche yon jan pou yo wè kòman yo ka mobilize tout sektè yo antre nan bagay sa, paske pou yo gade kòman yo ka retounen avèk bagay sa. Antouka. Se konsa m wè sa ye. Mèsi bokou. Mèsi pou patisipasyon w nan emisyon an. Nou prale avèk yon lòt zanmi. Zanmi 24 34, bonjou. Monchè José, bagay la vrèman tris. Monchè, koute, ann ale, koute nan telefòn nan dirèkteman pou evite feedback la. Ok, e la m bon? Ann ale, on ann ale. Monchè frè m, jan peyi sa ap mache la, imajine w mwen menm se yon nèg ki renmen ti pwogram mwen José. Ban m veyikilè m al danse yon ti bal. M anvi sòti, m pa ka sòti. Kounye a, m gen machin, m pa ka mennen pitit mwen lekòl. Se abòdman m oblije ap peye pou voye pitit mwen lekòl. Imajine w, yo kidnape yon moun devan lekòl pitit mwen, depi l pè sòti. Èske yon peyi ka fonksyone konsa mezanmi? Èske nou livre peyi a bay vagabon? Jan w wè mesye sa sot di a la mezanmi, se oubyen mezanmi tout moun gen zam nan men donk peyi a vin tounen yon peyi kòbòy. Ou konprann? Men l ap vin pi danjre tou. Kounye a nenpòt moun gen pwoblèm avèk yon moun tou, moun pral mouri nan peyi a. Ayiti poko prè pou bagay sa yo. Bon, an menm tan tou m kapab di nou sa tou, Ayiti poko prè pou demokrasi. Nan tout bagay nou ye la, se koz lavalas ki vin kraze lame dayiti, ki mete nou nan bagay sa. Lè te gen lame, nou pat janm tande bagay konsa, afè kidnapin nan peyi dayiti. Ou soti lè w vle, ou antre lè w vle nan peyi w. E mwen menm se yon moun ki renmen pwogram, imajine se nèg Gonayiv mwen ye. Ou konprann? Mwen renmen pwogram, m kwè nan pwogram mwen. Ou konprann? Gade, aprè m sa nan mach m ap fè nan Tropicana, m anvi danse nan Tropicana, m pa kapab. Bon, se la triste réalité. Mèsi pou patisipasyon. Mèsi pou kouraj, men m konnen m p ap pèdi batay, viktwa se pou nou l ye. Mèsi, bon kouraj a ou menm tou. Nou prale avèk Kenbe la, mesye. Kenbe la. Pridan. Kot Louko, kot Louko, e frè m wi. Louko anfòm, Louko la, l ap swiv ou la. Enben pa gen pwoblèm frè m. Salut Louko, di Mezidò pito. Pa gen pwoblèm frè m. Alright, alright. Nou salye Alerte Auguste k ap koute Maten Deba. Ann ale avèk yon lòt zanmi, 63 40. Bonjou, di nou mo pa w sou kesyon kidnaping nan, otorite yo ki montre yo enpwisant pa rapò avèk fenomèn sa a, ou menm ki sa ou panse ki ka fèt pou kwape l, pou fini ak li nan peyi a? Alo? Wi, wi, monchè, sa k pou fèt? Kòm direktè jeneral Gédéon te di deja, l ap kòde, l ap dekòde. Gon seri de gwo chèf, gwo chèf ki nan pouvwa, ki toujou nan pouvwa a toujou, ki chèf, ki toujou chèf. Si yo pa mete men sou yo pou mè a arete yo, pou lajistis tande yo, n ap toujou gen kidnapin toujou, n ap toujou gen pwoblèm ensekirite. Paske se nèg sa yo ki gen monopòl la nan men yo, se yo ki gen kòb nan men yo, se yo k ap fè tout zak yo. Kou yo arete yo, yo mete moun deyò, di yo konsa wi, se pèsekisyon politik, pèp la nan ap pase mizè. Timoun pa ka al lekòl, moun pa ka al manje. E se arete pou yo men arete chèf ki te chèf deja yo. Se yo ki gen zam nan men yo, se yo k ap livre zam bay katye popilè yo. Ok, mèsi. Mèsi anpil pou patisipasyon nan emisyon an. N ap raple pou pa rele sou WhatsApp paske depi ou rele sou WhatsApp apèl la l ap koute, l ap koupe. E nou prale avèk yon lòt zanmi 25 10. Bonjour, ki bò w ap koute emisyon an? Bonjour José. Ann ale plase mo pa w rapid pa rapò avèk fenomèn kidnaping nan, otorite yo ki montre yo enpwisant pa rapò ak fenomèn nan, kisa w panse ki dwe fèt pou fini ak sa? Bon, sa ki ta dwe fèt nan moman sa. Bese volim reseptè a pou nou silvouplè. Ok, m ap deplase. Sa ki ta dwe fèt nan moman an, premyèman, se ta rele òganizasyon k ap di y ap defann dwa moun yo, sitou pou sa ki swadizan pati politik yo. Paske gen yon pakèt òganizasyon e pati politik yo ye, yo bò. E lè lapolis antre l fè penetrasyon, yo menm ki sa yo fè, yo di ke lapolis ap fè dezòd. Men nan, m pale a plizyè polisye ki zanmi m. Yo di m sa k fè yo pa rezoud pwoblèm nan deja se akoz de bann òganizasyon politik sa yo. Men nan, si òganizasyon politik sa yo ta eseye kite lapolis fè travay li, ou t ap wè kesyon kidnaping nan li t ap diminye tou. Epi e mesye Fantom 509 sa yo tou, yo fò nan kidnaping nan tou wi mesye. Paske e yo ki gen zam, e yo k ap fè dezòd, lè y ap fè dezòd nan lari a, ou pa tande okenn moun rele dèyè yo. Ou konprann? E pi gwo pwoblèm peyi a sa. Antouka mèsi pou patisipasyon nan emisyon an. Ann ale avèk yon lòt zanmi 03 73 bonjou. Bonjou. Ki bò w ap koute emisyon an? M ap koute emisyon an nan Bon Repo. Mwen vle plase pa m antanke sitwayen nan peyi Dayiti. Voilà. Ki gen pitit, madanm, e m pa gen yon peyi de rechanj, ni m pa gen viza pou m pati, se lakay mwen pou m viv antank Ayisyen selon mwayen ke Bondye mete sou pakou nou. Dakò? Monchè, pwoblèm ensekirite a, nou konstate l, nou konprann li antanke moun k ap viv nan mitan pèp la. Pwoblèm ensekirite a, ki sa l ye? Gen de seri de gwo bandi ki pa vle ke pwoblèm ensekirite a rezoud. N ap gade pwoblèm lapolis la. Lapolis la pou ryen. On kote lapolis la pou ryen. Pou m fè yon kay pou ou, omwen fò w ban m materyo. Mwen menm m dwe pwokire m de zouti, ou ban m materyo pou m travay. Bon, si w pa ban m materyo, kòman pou m fè travay? M p ap ka travay. N ap poze yon pwoblèm elikoptè. Pèp la dwe pran desten l an men. M sot ap fè yon kalkil la, yon elikoptè vann 250 000 dola ameriken. Si otorite yo te gen volonte pou yo te dote lapolis la de 3 elikoptè, yo t ap kapab. M ap li yon nòt Lakou dèkont te voye kote ke gouvèneman an menm te di l pral lwe elikoptè. Lakou dèkont te pwopoze l pito pou l achte elikoptè. E kòb li te di l t ap lwe elikoptè yo pou yon peryòd de 8 ou 10 mwa, li te ka achte, daprè kalkil nou, 7 elikoptè. Ok, li te ka achte 7 elikoptè. Mentenan, kisa pou n fè? Lè papa nou pa vle ba nou manje, kisa pou n fè? Nou gen kouraj tou, jaden an la, e pou n al travay. Ki travay? Mwen menm sa m pwopoze popilasyon. Mwen menm se youn nan moun ki vle pwopoze. Premye bagay, m konn kalkile ak 2 grenn dola, 10 dola, 10 goud ayisyen, si 6 milyon moun ki gen laj pou vote ann Ayiti yo vle mete 10 goud nan maraton, n ap achte 2 elikoptè aprè kèk kòb pou n bay lapolis la. E pou lapolis la kapab gen mwayen ayeryen pou li kapab fè travay li. Sa se 1. Dezyèmman, kesyon kidnaping la, nou kapab rezoud li. Nou kapab rezoud li. Se yon feso pou nou fè. Yon tèt ansanm. Sa n konnen e pou n denonse l, nou kote pou n denonse l. Konnen gen anpil bagay moun konnen ann Ayiti y ap kache. Prensipalman, la dcpj, li gen anpil bagay li konnen, men li genyen, kòm m te ka di sa, yon gwo chèf sou tèt li, yon gwo towo ki enpoze l fè sa l ta dwe fè. M t ap tande yon emisyon maten an, nan se komisè CNDDR yo, se komisè demantèlman an ki t ap pale. Misye klè, misye klè, si popilasyon entelijan, misye fè travay li. Men, gen gwo chèf ki kenbe travay la an otaj. Mezanmi, m on sèl m ap di pèp ayisyen, kòm eleksyon pral fèt, ke enpòt 2 zan, 3 zan, 5 an, fòk nou fè eleksyon, sispann vote vagabon. Mèsi bokou. Merci beaucoup pou patisipasyon w nan emisyon an. 48 46 bonjour. Bonjour. Ki bò w ap koute emisyon an? M ap koute l nan vil Jeremi, nan zòn Monseyè Beaujeu. Ann ale non, e pase nou pa w sou kesyon kidnaping nan ki li menm ap ravaje peyi an, otorite yo bò kote pa yo montre yo enpwisant. Kisa ou panse ki ka fèt pou kwape fenomèn sila? Bon, mwen panse ke se mizanplas yo se bò kote popilasyon an li ye. Paske popilasyon an enplike anpil nan sa. Mèsi pou patisipasyon w nan emisyon an, frè mwen. Vwala. Nou prale avèk yon lòt zanmi, 88 21, bonjou. Bonjou. Ki bò w ap koute emisyon an? Jakmèl. Jakmèl. Ann ale, plase mo pa w sou, alò, sou kesyon kidnaping k ap fini ak peyi an. Kòman w panse nou kapab fini avèk fenomèn sa a? Bon, avan tou mwen salye nou mesye. Nou salye w tou. Mwen salye tou tout moun ki sou panèl la. Dabò mesye, kesyon de kidnaping nan, nou wè se yon bagay politik li ye. Si n ap gade byen. Alo? Wi, si n ap gade byen, a chak fwa ke gen yon enstabilite politik, se moman sa a kidnapè yo pwofite tou pou yo fè kidnaping yo. Alò, si nou gade byen, a chak fwa ke gen yon ti, peyi a gen yon ti stabilite ladan l, pa janm gen pale, ou pa janm tande pale de kidnaping. Se moman bagay yo plis agrave a, se lè sa w tande kidnaping nan pi cho. M panse ke si Leta ta vle rezoud pwoblèm nan, yo sipoze yo sipoze manyen manyen dosye a nan kesyon politik la tou. Vwala. Mèsi anpil pou patisipasyon w. Wi. Ok. Nou prale avèk yon lòt zanmi anvan nou ale nan nan Gwo Mòn. Nou gon zanmi nan entènasyonal lan. Bonjou. Wi, alo, bonjou. Wi, wi. Ki bò w ap koute nou? Ki bò w ap swiv emisyon an? Se de New York. New York. Ann ale. Se si ke ou afekte pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi an. Ou se Ayisyen, ou gen fanmi k ap viv la. Pwobableman ou konn rantre. Di nou kòman, kisa ou panse ki ka fèt pou fini avèk fenomèn sa a k ap wonje peyi an? Ok, fenomèn nan, premyèman, m ap felisite nou pou emisyon an. Mèsi. Men, youn nan bagay nou kapab fè, e medya yo, yo responsab anpil, e nan cho sa, fò m di w ke ou menm Josué, e se ou menm mwen wè ki e toujou poze politisyen yo kesyon yo dwe poze. M sorry pou m di sa. Ann ale dirèkteman avèk kesyon an. Sa m ap di a enpòtan. E lòt panelis yo, lè dirijan yo vini, lè dirijan yo pa ka pwononse yo sou kidnapin k ap fèt, sou ensekirite a, yo ret la ap pede bat bravo pou e prezidan an, pou lòt moun yo lè yo vin nan show yo, se pa sa pou yo fè. Se egzakteman sa w konn fè yo, poze kesyon pètinan yo, se sa k ap retire kidnaping nan avèk ensekirite a. So, Maten Deba se yon bèl show li ye, men mwen wè depi kèk jou la m pa renmen direksyon n ap pran an. Ann ale, ann ale dirèkteman avèk opinyon pa w. Ann ale avèk opinyon pa ou. Kòman, kisa w panse ki kapab fèt pou fini avèk fenomèn kidnaping nan? Bon, sa ki pou fèt, se pèp la ki pou pran desten l an men, pou premyèman, e pran lari a an mas, paske 2 milyon moun kontre kèlke di milye moun ki gen zam nan men yo, ke yo pote boure, pote boure sou yo, epi pou nou kapab kòmsi make sure ke nou gen yon, m pa konnen si se yon tranzisyon oubyen kèlkeswa sa k ap fèt la, pou nou vote moun ki kapab vini avèk de moun ki gen karaktè kòm minis de de la jistis, avèk kòmsi ki pou gen yon lapolis ki fèm, ki pou kontrekare nèg yo, paske poukisa lè se pou pwoteje pouvwa a, polis la fò. Men kou pou se kwape bandi, polis la fèb. M pa konprann bagay sa. Polis la gen tout bagay nan men l pou kwape bandi yo si yo vle. Yo kapab, yo kapab toujou gen plis ekipman nan men yo wi. Men jan nou wè lè polis la kanpe fò pou l pwoteje pouvwa a, lè pou yon grenn moun ki vle kenbe pouvwa l, epi pou tout popilasyon, timoun 5 an ap mouri paske manman l ap vann pistach li pa ka peye, epi kounya la E moun ap kidnape maten, midi, swa, yon pouvwa pa janm di anyen, se nòmal pou l kontinye ap bagay konsa. So, Josué, Mèsi anpil. Panelis yo, lè gen otorite ki vin nan chanm pou yo poze yo kesyon pètinan, olye pou bat bravo pou yo, pou y ap ba yo elòj. Mèsi pou patisipasyon nan emisyon Maten Deba. Nou prale Gwo Mòn avèk Beaubrun, Mèt Beaubrun, ki genyen yon enfòmasyon pou nou sou komin nan. Rapidman, anvan n ale avèk pawòl geto epi resevwa 2 zanmi pou nou kapab mete fen avèk emisyon an. Nou prale nan komin Gwo Mòn avèk Mèt Beaubrun ki li menm ta genyen yon pozisyon. Wi, alo Mèt Beaubrun, ou sou Maten Deba, di nou non, kòman komin Gwo Mòn ye? Yo, depite Pierre Martin Tatout, Louko, Esaïe César, Josué, mwen salye nou, mwen felisite nou pou emisyon sa. Pratikman nou gen yon sitiyasyon ki trè enkyetant, ki entenab nan lokalite Rivyè Blanch ki se twazyèm seksyon. Fò m di nou sensèman, moun yo ni moun ni bèt y ap mouri avèk swaf dlo, pa gen dlo anwo a. Paske genyen yon pwi kote moun yo konn bwè, gen yon pwi kote moun yo konn bwè ki la depi plizyè ventèn dane, men k pa kapab koule ankò. Ebyen kounye a moun yo oblije ap soti jis Miyòk nan twazyèm seksyon pou yo kapab vini nan vil la Rivyè Mansèl oubyen pou y al Velitye kote y ap mache plizyè kilomèt ebyen pou yo kapab vin jwenn yon dlo e dlo yo vin jwenn nan se pa dlo ki trete se yon dlo rivyè. Donk si w ta fè yon mikwo twotwa ou ta moute anwo a w ap di w moun w ap jwenn moun yo pa benyen. Donk lè yo bezwen benyen yo pa kouri anpil kilomèt avan yo tounen yo sal ankò donk yo sèlman fè twalèt de ba yo epi anba bwa yo epi pou yo pou yo jwenn yon ti kal dlo pou yo bwè. Sa k pase? Alò pa gen gen pwoblèm alò gen pwoblèm dlo pou moun bwè, gen pwoblèm dlo pou moun benyen. Pa genyen pa gen ni ni pou bwè ni pou benyen. Ah non, se se menm vye dlo ou ta yo jwenn pou yo bwè a se li yo benyen paske e anba pou yo ta kapab vin achte yon galon dlo nan vil la, y ap peye 40 dola ale retou sou yon motosiklèt epi galon dlo a ap koute yo 50 dola. Donk imajine w si yo gen anpil moun nan kay la, galon dlo a y ap bwè l yon jou. Donk kounye a la sa nou fè, nou fòme yon gwoup WhatsApp avèk moun Miyòk, nou ki moun nan Miyòk ki enpe patou nan mond lan k rele Pitit Miyòk epi anndan gwoup WhatsApp la nou fòme yon komite ebyen ki genyen m nan tèt li avèk e ke pou nou kapab ebyen gade kijan nou kapab rezoud pwoblèm sa pou yo. Donk nan sans sa a, m te pale avèk Louko, Louko te di m li menm li li entèpele pa pwoblèm nan, li menm tou l kapab aji, li te dakò pou l kapab sèvi avèk nimewo l si genyen dè otorite k ap tande la a e ke yo menm ta kapab poze dè aksyon paske moun yo ap mouri avèk swaf dlo, yo pa ka ni bwè dlo, ni benyen, ni fè twalèt e si w ta vini ou t ap jwenn se konsa l ye paske menm donk se yon fason pou m di w ke sitiyasyon an li trè enkyetant, li trajik e menm dezastrez alafwa pou n pa viv konsa. Alò, komin. Tout moun ki gen pwoblèm dlo a, men kote sa m ap di w la sitiyasyon an li pi difisil, donk moun yo vrèman ap mouri de sesi, yo pa mande ni manje, ni dlo trete, men omwen menm dlo k pa trete a, si leta a te kapab fè yon jan pou te jwenn li e ke yo t ap santi yo soulaje, yo ta met klowòks ladan l yo bwè l. Antouka, e komisyon an, èske nou pa fè de demach bò kote otorite yo nan DINEPA pou ta eseye palye pwoblèm nan? Ebyen, se sa k fè mwen te vle e komite a mande m pou m nan mikwo nou, paske se yon emisyon ki mondyal. Moun ap tande la. Bon, kominikasyon an vrèman difisil. Èske w ap bouje? Si w ap bouje, e mesye Beaubrun, mèt Beaubrun, fè yon ti kanpe pou nou. Wè, bon, nou eskize nou oprè de oditè nou yo pou kalite son an. Èske sa va? Èske sa va pou lenstan? Ok, ann ale kounye a, ann ale la. Ou di ke nou poko fè demach konkrèt, m te ka di, bò kote otorite yo. Nou poko fè demach nan nivo sa a, e se sa k fè m vle pale nan emisyon sa a pou ke lemonn kapab tande l, otorite yo ap tande l. Donk, E Louko di li menm li trè entèpele pa kesyon an paske sitiyasyon an difisil, moun pa ka viv, moun pa kapab viv san dlo paske dlo se lavi. Nou oblije fòme komite a, chak moun ki nan komite a ap frape zanmi pa yo pou wè omwen te mèt on de twa pwi si nou te kapab fè anwo a, epi sa ta kapab pèmèt moun yo, menm si yo pa ka jwenn dlo trete pou yo bwè, men yo ta bwè dlo pi a, paske sitiyasyon an li trè difisil. Donk, pandan m ap pale la, mwen kwè ke se lemonn k ap nou ka sèvi avèk ou kòm antèn, mikwo, e ke e nimewo telefòn Louko, nimewo pa m tou se 48 40 00 71. Si gen de moun ki kapab antre an kontak avèk nou o nivo komite a pou n gade, nou ta ka fè yon eksplorasyon pou n wè kòman nou ta ka palye pwoblèm nan, se ta va e tout ce qu'il faut paske si nou menm nou jwenn dlo pou nou bwè, lòt moun yo se moun menm jan avèk nou, menm si yo pa ka jwenn dlo trete, men omwen menm dlo òdinè a, mwen panse ke otorite yo ta kapab fè le nécessaire. Antouka, raple nimewo a ankò Mèt Beaubrun. Nimewo telefòn pa m se 48 40 00 71. Se sou li WhatsApp la ye, donk m ta renmen nenpòt moun ki enterese, yo kapab pale avèk mwen, yo ka pale avèk Vodou, menm si yo pale a depite Pierre Martin Tatout se la menm choz, paske e sa k enpòtan se pa pa vwa nou pase pou pwoblèm nan rezoud la, men sa k enpòtan se ke n ta renmen rezoud pwoblèm nan pou ke swa dlo pa tiye moun yo ankò. Se si, se si. E pandan n ap mande moun yo pou yo rankontre, alò rantre an kontak avèk ou, men tou ekip Maten Deba a, men e n ap konseye w tou, e menm komisyon sa a, eseye ale jwenn otorite yo nan DINEPA, paske se pa yon kado, se dwa nou, se yo dwe nou sa a, pou yo kapab bay moun nan lokalite a dlo pou yo kapab bwè. Mèsi Mèt Beaubrun dèske ou te patisipe ak nou. Se a mwen menm pou remèsye w, men avan w ale, m ta ka di w menm si komite a ale, sa ka toujou pa bay rezilta, men kòm ou yon vwa otorize, depite Pierre Martin ki gen non l ki pral chanje byento, on lè ou non k pral senatè depatman, moun ki pa vle wè sa, donk y a bwè pwazon. Donk mwen kwè ke vwa nou trè ekoute, nou menm tou nou kapab ede nou avèk lè demach, Louko Dezi eksetera. Donk si se nou menm ki referans lan, mwen kwè ke pwoblèm nan ap rezoud demen maten paske mwen estime ke vwa nou plis ekoute ke vwa pa m. Mèsi bokou, e Mèt Beaubrun. Se a mwen menm de remèsye w. Vwala. E se te Mèt Beaubrun ki li menm lanse yon SOS bay otorite yo nan DINEPA. E men ou menm tou ki se moun Gwo Mòn, moun depatman Latibonit k ap tande la ki ta swete kontribye a pote yon solisyon ak pwoblèm sa paske dlo se lavi, pa gen lavi san dlo pou pèmèt ke moun yo jwenn dlo pou yo bwè, men tou pou yo kapab sèvi, ou kapab rele Mèt Beaubrun nan 48 40 00 71, men tou kontakte Louko Désir nan 44 54 57 57, nou konn nimewo a deja, Pierre Martin Tatout, e tou pou n kapab jwenn solisyon pou moun Gwo Mòn. Nou prale rapidman paske se lè pawòl geto mesye. Nou gen 3 zanmi ki pase wè nou la, nou prale trè rapidman anvan nou rantre avèk ribrik pawòl geto. Zanmi, kòman nou ye? Ki rezon ki fè w pase nan emisyon Maten Deba? Gras a Dye mwen byen, mwen salye ou Josué e m salye tout moun k ap gade nou e tande nou nan moman sa. E mwen se Juste Dieu ki la, mwen se moun Gonayiv. E mwen te vini isi an deja nan moman kote ke kowona viris t ap fè plis raj nan mond lan. E mwen te pase la a, se mwen menm ki te di ke mwen te jene 40 jou e Bondye te ban mwen don sa a pou m trete anpil maladi, tankou yo fibwòm, kis nan ovè, ilsè estoma, pyè nan ren e kèlke lòt maladi nan zye tou. E jisteman, e sa k fè mwen retounen vini la a pou m kapab remèsye nou nan non moun ki benefisye sa ke nou t ap bay kòm tretman. E fòk mwen di ou nou trete anpil moun ki te genyen kowonaviris. Epi, wi, epi youn nan eksperyans ke m pa t janm fè, mwen trete 2 moun ki fè kansè. E tout sa yo fòk mwen di nou mèsi. 2 moun ki doktè te dyagnostike yo fè kansè, ou trete yo? Mwen trete yo. Gen youn ki te abite lè ou prale nan zòn Lestè. Epi gen yon lòt ankò, se moun Gonayiv li ye. Ok. Alò pou ki, pou kesyon kis lan, èske kèlkeswa nivo kis lan ye an, kèlkeswa gwosè l, kèlkeswa jan l ye an, ou trete l oubyen e gon nivo pou l ye, pou l pa gentan depase, ou ka trete l? Mwen trete kis paske yo kontwole l pa milimèt e santimèt. Sa vle di lè l gentan kòmanse ap atake santimèt, li vin pli grav. E mwen trete kis ki menm a 5, 6 santimèt. Sa vrèman gwo, li vrèman egzajere. Sa vle di moun nan pa bezwen al nan operasyon paske dèfwa moun nan konn, medam yo konn gen kis lan epi yo mande yo fòk yo al fè yon timoun paske pou yo kapab fè operasyon an paske gen posibilite pou moun nan pa ka fè timoun ankò. Ou menm ou trete l san ke l pa al sibi operasyon chirijikal lan. Se pou sa m vin la pou moun sa yo pa opere ankò. Ni pou moun ki fè fibwòm. Ni pou moun ki fè fibwòm paske mwen trete fibwòm menm a 39 santimèt. Ki trè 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 gwo. Gwosè yon timoun 8 mwa. Sa w di m la? Wi. Tout moun Gonayiv konn sa m ap di a la. Ok, ok. Tout moun Gonayiv konnen. Etan done ke nou pa gen anpil lè, nou prale rapidman, bay nimewo w epi pou yo kapab kontakte w, paske m garanti w ou pral jwenn anpil apèl. Wi. Paske kesyon kis, kesyon fibwòm, se bagay ki vrèman ap domine medam yo nan peyi an, ou pral jwenn anpil, vrèman anpil apèl. Monchè, pandan moun yo ap mete telefòn yo prè pou yo kapab pran nimewo an, m ap lage sa pou yo paske mwen vin fè yo kòmsi m ta di w kado. Paske sa m pral mande pou sa m pral di yo la jisteman se frè transpò. Paske ou konnen se Gonayiv mwen travay, m bay moun sèvis tout kote nan mond lan. Men jisteman nou mwen te di sa la a lè m te vini isi an, m fè tretman pou pi piti. Pou pi piti mwen fè tretman fibwòm 25 mil goud. Men jodi an mwen vini pou m di nou pandan tout mwa mas lan m ap fè nou kado sa, mwen desann pri an, tretman fibwòm 2500 dola ayisyen. 2500 dola ayisyen. Wi. E moun ki genyen, moun ki genyen chè avèk te nan zye, mwen desann pri sa a nèt pou yo a 5000 goud sèlman. 5000 goud? 5000 goud m ap trete yo. Ok. E moun ki gen kis? Moun ki gen kis nan ovè 10 000 goud sèlman. 10 000 goud? Wi. M te fè l 20 000 goud, m desann li a 10 000 goud. 10 000 goud. Men espesyal sa a, li sèlman pou mwa mas lan? Depi mwa mas lan fini, dezole moun ap peye 20 000 goud. 20 000 goud. Epi, pou moun ki gen pyè nan ren, nou fè l a 10 000 goud tou pou yo. 10 000 goud. Epi, moun ki genyen grav enfeksyon. Si enfeksyon an pa grav, m p ap jere sa, m ap kite l pou lòt moun yo. Men se enfeksyon ki trè grav. Gen anpil gwo moun ou konnen la, ya, m trete yo nan vil lan la. M ap fè sa pou sèlman. Ti enfeksyon bay ti pwoblèm bann tou wi. M jere tout sa yo nèt. Sa w di m la? Antouka, ann ale rapid non. Ann kontinye oubyen pou n kapab fini. Wi, m ap bay nimewo an pou m kapab. Nimewo a? 38 89. 38 89. 43 93. 43 93. Non an se? WhatsApp tou. Juste Dieu qui là. Juste. Dieu qui là. Dieu qui là. Enben, Juste Dieu qui là, nou ap di w mèsi dèske w pase paske se vrèman yon pakèt bagay ou pote la pou oditris, espesyalman oditris Maten Deba yo, e oditè yo tou paske si ou gen sè w ki gen madanm ou ki gen pwoblèm sa a, ou ta pral depanse yon pakèt kòb, se si ke ou pral solisyone pwoblèm yo. Mèsi dèske w te pase nan emisyon Maten Deba. Mèsi bokou. Pou m fini, e m ap di nou mèsi paske moun ki bay la pi gran ke moun ki resevwa a. Mesye nou vrèman gran e m ap di Louko Dezi mèsi tou. E li kapab ap gade e tande nou la a. L ap swiv ou la a. Mesye ankò, mèsi san fen. Nimewo an 38 89 43 93. Mèsi bokou. Bonswa. N ale e rapidman zanmi m e anvan nou antre avèk pawòl geto e Brown a se pa Brown non Brown pa la avè nou Brown pwobableman nan ap nan telefòn oubyen li ap la mèkredi e anvan nou antre avèk Laskè zanmi nou gon dezyèm zanmi e n ap di w bonjou byenvini nan emisyon Maten Deba ki rezon ki fè w pase nan emisyon an jodi an? Bonjou Josué e m ap remèsye w davantaj di fèt ke w pèmèt mwen la e nan moman sa pou m kapab pataje rezon ki fè ke m prezan isi a Pòtoprens. Alò an tou mwen sòti Plato Santral sètadi a Mibalè. Rezon presi ki fè ke mwen prezan nan radyo Eklè se paske mwen malad e ke m ap fè yon toune pou kapab pou m kapab chèche èd finansyè pou yon kansè ke mwen m ap fè fas depi an 2017. Ki se yon kansè o nivo glangliyon ke yo rele lenfom Hodgkinien ke m atake depi an 2017, ke malerezman aprè 21 chimyoterapi ke m sot fè, lopital ke m t ap swiv la rive nan faz ke l pa ka sipòte m ankò, sètadi sipòte m o nivo tretman an, paske m vin genyen yon dènye rechit ke m sot fè la, e yo jije ke fò ke m vwayaje pou m kapab fè yon transplantasyon mwèl osez ki ka k ta dwe koute m anviwon 45 mil dola ameriken. 45 mil dola ameriken. Ke. ke malerezman, finansyèman, m pa ka sipòte montan sa a, e ke mwen genyen 3 timoun e m gen 43, m gen 34 an, e m ap viv a madanm mwen. Kòm m t ap lite depi an 2017, mwen santi ke lit mwen pa t sipoze fini, e mwen vle chèche rekou o nivo tout moun, o nivo enstans yo, òganizasyon, e menm peyi m, leta peyi m ki ka ede m pou m kapab kontinye lite, e sa t ap fè m plezi ke mwen wè ke m kapab jwenn chans fè transplantasyon mwèl osez la pou ke mwen pa atenn pa lanmò, paske se dènye, dènye priz an chaj ke m kapab fè. Paske m te atenn nivo 4. Alò, kibò ou prale? Se kibò yo pral fè l? Se Kiba oubyen? Mwen, nou eseye rechèch yo ni Kiba, ni Venezuela, ni Ozetazini, men malerezman kou yo bokou pli elve. E yo pa bay tout akonpanyman yo. Men m te jwenn, se vre se lwen, se an End. Mwen jwenn yon peyi End, an End, ki fè bon transplantasyon, se Fortis Hospital ki fè bon transplantasyon. Yo deja trete dosye m nan. M te sipoze ale depi dezyèm semèn mwa sa, men jiskaprezan, n ap fè anpil rechèch, rechèch yo poko vrèman konkli avèk montan an. Donk, m ap fè yon toune medyatik. Mwen te nan radyo Karayib dènyèman, e Louko te jije nesesè pou m ke m ta te ka la, men malerezman ki pa la, ke m ap salye li davantaj. Antouka, nou swete ke ou abouti avèk demach ou a. Kite yon nimewo ki ou disponib sou li, ke sila yo ki kapab, otorite tou k ap tande nou la, si yo deside pote w lamen, yo kapab fè l. Oditè, oditris nou yo k ap swiv la, entènot nou yo ki kapab, si yo jije bon, yo kapab, mwayen yo pèmèt yo, yo kapab fè li. E kite nimewo w epi non w, yo kapab kontakte w. Byen si, José. Mwen gen 2 nimewo, yo kapab kontakte m, se Digicel e Natcom. Pou Digicel la, se 36 58 51 76. M ap reprann, 36 58 51 76. E pou Natcom nan, se 43 83 80 63. Je reprends, 43 83 80 63. E non an se? Se Manley Cenob. Manley Cenob. Manley Cenob. Ok, Cenoble. B E. B E, Cenob. Wi, Cenob. Ok. Enben, Manley, nou swete w bòn chans e nou swete ke demand ou an li egzose. E sila yo k ap tande w la, yo kapab reponn avèk demand ou an. Mèsi, José. Dèske w te pase nan emisyon an. Mèsi bokou. E nou prale avèk yon twazyèm zanmi avan nou resevwa Laskè. Bonjou zanmi, ki rezon ki fè w pase nan emisyon an maten an? Wi, bonjou mesye Lexidor. Nou salye w. Tout panèl la avèk mesye Louko t pa la. Louko ap swiv ou la. Jis rezon fè ke m pase la jodi an. M t ap goumen lontan pou m te pase la nan radyo a. Finalman w rive. Wi, sa vle di, chak m konn rele mesye Frisman, li konn di m pase epi li konn ban m jou bon, m pa rive pase. Rezon k fè m pase la, se jis, m se yon jèn aje de 31 an ki tèmine etid, ki fè anpil bagay, men k ap chèche travay ki poko janm ka jwenn. Men m gen yon timoun, sa fè m vin avè l la pou m te ka moutre nou. M gen yon timoun l ap fè dezyèm ane, jis m gen pwoblèm pou m ta peye lekòl. Ya di yo konn pa gen egzamen la, yo di depi m pa, depi lendi m jis bay dam nan yon pawòl, m di l bon, li mèt pran chans pou mwen, si m pa peye, se telefòn sa k nan men m nan la m pral bay kenbe pou m ka ba yon mwayen 5000 goud sou li pou m ka mennen timoun nan lekòl. Epi tou, dezyèm koz la, ou konnen nou nan lwaye n pa gen kay, wè sa m di w lan, nou gen yon fèmen kay, kay lan bout depi 10 janvye. Sa vle di la m poko janm di mèt kay lan anyen, M pap ba w manti, mesye Lexidor, men moun nan li rete tou prè m nan, li konn wè m salye l, li salye m. Kounye a, pandan m poko peye l la la, m konn wè l m ap salye l, tèt atè l pa, li pa reponn mwen akoz m poko ka reponn avèk bezwen pa l lan pou m ba li l. Sa vle di, mwen m se moun Kriswa Lexidor. M panse jis, gen seri de bagay ou konnen nèg Kriswa pa ladan yo. Wè, m se moun ki konn jwenn de òf deja paske m pa vle fè bagay ki mal e mwen pitit mwen tou. Sa m ap di w la san pou kache, sòf wè m koupe cheve mwen la ankò, m pral moutre w. Yeah, La wè mesye, m te gen gwo cheve bagay sa yo. On lè pandan m chita nan yon kote bagay sa yo, epi pandan m chita yon kote epi m wè gon machin ki parèt ki kanpe. Li di, Eleman fin balo, m al kot misye. Men lè sa nan epòk peyi cho ye, 6, 7. Li di, oh, konn Kriswa bò kot bò sèvi ranje. Li di, kòman w fè la pa gen anyen menn, sa k pase menm? M di, oh, zòn sa pa konn bloke non. Misye di, depi m vle l ap met bagay nan men m pou m bloke zòn nan. M di, kòman sa menn? M di, Kriswa pa konn bagay sa yo. Misye di, enben oke baz, n ap ale epi m p ap ba w manti, misye rale bous li, l ban m 50 dola ameriken. Misye di si l mèt ban m nimewo telefòn li. M di non, jis Kriswa pa konn pase, pa menm pou al vin met Kriswa nan moman sa jan l ye a, wè sa m di w lan. M di misye bon m p ap kapab, men sèl sa misye ban m kòb la, san pou kache m pran l mesye. Sa m di w la men m pa pran kontak misye. Nèg la ban w kòb, ou konprann. Wi men, sa vle di se pou de rezon sa yo m vin la, se paske m vle ta gen mwayen pou m peye lojman, pou m ka viv a timoun nan ansanm afè epi pou timoun nan te ka kontinye al lekòl. Jis, m adrese m avèk nasyon an, tout moun ayisyen ni aletranje, espesyalman pou aletranje m ap adrese m a 2 moun. Se madam Dumornay, si l ap tande la oubyen l ap gade emisyon an ka wè l avèk mesye Lamour, Jean Robert Lamour. M adrese m a moun sa yo jis, m renmèt yo koz la avèk tout lòt moun ki ta vle sipòte m pou m ka Men si gen yon moun la k ap tande w la tou ki ta deside ba w travay paske l. Oh, sa se fè nòmal. Bon, men nan rezo fè m swe sa ankò. M se youn ki, tankou nan teknik bagay, tankou m te vin la m kòm mwen mesye Louko ap fè demach pou pa spot pou Gold Cash. M te tou vin la pou m te di l sa tou, si l ka fè yon tchèk pou mwen ladan l, m pa t ap gen pwoblèm paske bagay sa yo m yon ti jan Eve ladan anpil wi, jis mwen tap gen pwoblèm pou sa. Donk nenpòt moun la ki ta genyen, ki ta vle ba w travay, ki ta vle soutni w pou dabò ou peye kay lan, ede peye lekòl timoun nan pou l kapab konpoze. Oh, c'est tout à fait normal. Yo tap, yo tap, yo kapab rele w nan ki nimewo? 36. 36. 51. 51. 78. 78. 21. 21. Non an se Michel Monsignor. Michel. M-I-C-H-E-L. Monsignor M-A-R. C-I. G-N-O. G-N-O. Marsigno. Wi. Ay, antouka, e Michel, e, m ta swete ke e, yo reponn ou. Wi. E ou bezwen mwayen pou peye kay ou, ou bezwen mwayen pou ou kapab peye lekòl pitit ou. Wi, wi. E, men tou, sa k pi enpòtan, ou ta bezwen travay. Ou bezwen travay. Wi, se nesesè. Antouka, ann raple nimewo a, se? 36 51 78 21. Ou gen moncash sou li? Wi, m gen moncash sou li. Enben, sila yo k ap tande, zanmi oditè, oditris, telespektatè, telespektatris, entènot emisyon Maten Deba, si ou kapab ede zanmi an, ede l. Si w gen travay ou kapab ba li, ou ka ba li l tou. Donk, ou site non Madam Dumornay, ki kapab, ki ta dwe pran dosye a an men. Men tou kiyès ankò ou pale de? Jean Robert, Mesye Jean Robert Lamour. Mesye Jean Robert Lamour. Si n ap tande la, Madam Dumornay, Mesye Jean Robert Lamour, si n ap tande, genyen Michel Marsigneau ki ta swete jwenn kout men nou nan fason nou kapab pou ede l avèk pwoblèm kay li, pwoblèm lekòl pitit li. Mèsi zanmi dèske w te pase nan emisyon an. Epi nou prale rapidman avèk pawòl geto pou n fini. Pa gen pwoblèm. Rapidman avèk pawòl geto. E bon, laskè lè a manje nan men w la, nou pa p rete twòp jodi an. E kòman sa ye? Kòman geto a ye? Bon, kidnaping tout kote, èske geto a pa afekte de pwoblèm sa a? Wa, geto a pa ka pa afekte, pase, bon, fò m salye tout moun, fò m salye tout moun, m salye Bwawon frè m, m ap eseye rele w, m ap eseye rele w, depi avanyè m pa ka jwenn ou, pase m te anvi pran nouvèl ou, m konn kò a pa t bon, pase jan nou te di l la, nou te anonse l mèkredi a, tout moun konnen ke nan travay sila a, nan moute desann nan al ede moun geto yo, epi Bwawon te fè yon aksidan, epi a te t ap bay misye anpil pwoblèm. Wi, gen Bwawon Larose ki gen pwoblèm la avèk pye l. M pa konnen nan moman an. Doktè Agabus, li te fè demand lan bò kote doktè a, pou ta ede l avèk pwoblèm sa a. Doktè Agabus, si w ap tande la a, e Bwawon Larose, pawòl geto vrèman bezwen kout men w, bezwen fè operasyon sa a pou l fini avèk pwoblèm sa a. Wi, se sa, ou konprann. Epi n salye tout geto nèt an jeneral. Nou salye tout moun k ap viv nan dyaspora a, tout Ayisyen, tout Ayisyèn, ou konprann. Epi, tankou, ban m fè yon ti rale sou sa zanmi an t ap di a la. Òf sa yo zanmi an di w lan la, e yo rive sou nèg geto souvan. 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 E sitou, lè machin antre lan lè, lè machin k ap vin fè w òf la antre lan lè sa, bon, m panse ke misye t ap ban m lè a, misye pa bay lè a, men m ap bay lè. Ou toujou jwenn sa a. Machin vit tente, vit pafime ap antre anndan geto a, se inè di maten, dezè di maten. Oh! Sa vle di se lè sa yo. Wi, se lan lè sa yo nèg yo antre vin fè w òf anndan geto a. Ou konprann? Pandan w chita ou menm bò lari a, ou te kab ba yon ti blag, ou konprann? Men inè pa lè pou n ap dòmi. Nan geto a nou pa dòmi menm? Non, gen geto moun pa dòmi ladan l. Ou konprann? Gen geto menm lè w wè jan bagay la ye a, w ap jwenn gran lari a vid. Ou konprann? Men zòn pa anndan yo. Men zòn anndan yo, moun yo chita devan lakay yo. Sa vle di pandan nèg la li menm l ap vini inè dezè di maten an tou l pi fasil pou nèg la antre paske l te gen kondisyon avèk nèg li pral bay jere misyon l lan pou li a. Ou konprann? Epi lan lè sa yo l kapab antre l tou li ka kwaze nèg la sou wout. Ou konprann? Epi l tou rele nèg la li menm li tou ta pral ba l yon ti Li ta pral l ap tou ba l yon ti misyon sou pwèl. Ou konprann? Yon misyon sou pwèl. Ya, yon ti misyon sou pwèl. Ou konprann? Sa vle di? Ti misyon bagay. Ti bagay la pou la. Ti bagay la pou la. Ou konprann e sa, ti bagay minim bagay sa, ou konprann? La gon 50 dola ameriken. Yo rele sa ti misyon sou pwèl. Yeah, ti misyon sou pwèl, ou konprann? Klè sou sa. Yeah, ti bagay sa yo. Ou konprann sa m vle di w la? Pou bagay kidnapin nan la m p ap ba w manti. Anndan geto a la, tout moun gen twalèt kenbe yo. Tout moun gen twalèt kenbe yo. Ah, kesyon kidnapin nan. Tèlman tout moun sou strès, tèlman tout moun pè. Tout moun sou strès, tout moun pè. Bon, m p ap di l pou sèl geto non. M ap di l pou peyi a, se peyi a. M ap di l pou peyi a. Sa vle di, men nou konnen m menm m plis viv a moun geto yo. Ou konprann, lè tansyon yo rive nan geto a, m plis wè l kijan l rive. Ou konprann? Pase la, m p ap may kòmsi pou m parèt pou m di moun nan kèt kijan w fè strese konsa bagay epi pou moun nan pale avè m. Alò, si n ap pran definisyon geto, nou prèske wè Ayiti vin tounen yon geto nèt, nan sans pou m ta di sa, peyi an fin, m te ka di, tounen geto nèt, men anpil fwa yo konn pale de geto a kòm andwa ki ta kache moun yo, kote se la y al depoze yo, se la yo pran yo, se la y al ak yo. Alèz monchè, bon, E poutèt sa yo pa ba nou djòb. E poutèt sa yo pa janm fè yon pakèt bagay anndan geto a. Se yon fason yo menm pandan yo konnen w anvi kòb. Epi yo menm yo fè w gen, yo fè w gen kalòj la. Yo fè w gen kalòj la. Yeah, e pa tout moun. E nèg ki pou gen kalòj yo anndan geto a, lè n ap pran le ka de nèg ke nou tout moun konnen sou non gang yo. Yo di nèg la se gang li ye, misye se gang dis. Ou konprann? Sa vle di nèg la li menm anndan geto e kalòj li genyen. Èske sa vle di kòmsi dèfwa moun nan pa patisipe nan kidnaping nan, li jis rete epi yo pote l ba li? Nèg la pa konn sòti monchè. Sa w di m nan a? Nèg la gen limit monchè. Kòmsi li pa ka sòti al pran lari an pou l al fè kidnaping nan? Non monchè, se pa yon machin vide tete, yon machin vide pafime pou pran yon nèg anndan geto, yon nèg kòmsi ki gen zam nan men l, ki pou pran l pou pran lari avè l, pou sòti avè l, al vire avè l, al fè l bwè ti krèm, ti bagay. Kijan nèg la pral fè kòmsi pou l menm li pran lari a viv vwa? E pandansetan nèg la pa annafè a sèl lapolis. L annafè ak yon pakèt lòt nèg ki nan gang, ki gang parèy li. L annafè ak yon pakèt lòt nèg ki pote zam menm jan avè l, sa vle di ki nan tout kwen. E gen nèg ki pote zam ki lib. Nan sans m di w nèg a pote zam li lib, li lib la, li pa twò bay pwoblèm nan zòn li, sa vle di li pa twò ap twouble lapè piblik, ou konprann sa m di w lan? Epi li menm li toujou gen zam li sou li l pou siyone. Ou konprann? Swa l gen zam nan epi li konn gen nèg ki konn gen zam ki gen pèmi yo pou yo pote zam yo, epi pandansetan nèg la li menm li nan liy di byen rèd wi. Sa vle di lè l kwaze a nèg sa li menm ki cho anndan an, lè l kwaze l nan lari. Nan liy di. Ou konprann? Lè l kwaze avè l nan lari. Lè m pale de liy di an, sa vle di bagay, ou konprann, bagay gang yo, bagay sa yo, e liy di bagay sa yo, ou konprann frè m? E konsa l ye. Sa vle di nèg la li menm li p ap fasil pran lari. Ou konprann? E jodi a n ap fè moun yo konnen tou, e trèv ki te gen anndan Site Solèy la, trèv sa a m mèt di nou ke li sanse leve la. Li sanse leve pou menm batay nou konnen ki te konn fèt anndan Site Solèy la kontinye. Nan sans lè m di nou pou menm batay nou konnen k t ap fèt anndan site a pou l kontinye a, nan batay pou teritwa a. Nou konnen nèg yo te fè yon trèv, tout desanm nan te gen yon trèv ki te fèt, lè w ap antre Boston, w wè Boston byen dekore, te gen bèl, bèl dekorasyon, nèg bale lari a, ou konprann, menm lè kanal la, leta pa t voye je ladan l, li pa t fè netwayaj, dlo santi a te toujou la, men nèg yo te fè yon trèv, te gen yon ti lapè pou timoun yo te ka al lekòl, pou tout moun te ka pran aktivite yo, pou yo te ka fonksyone. Men trèv la leve. Trèv la leve pou menm batay tout moun konnen te toujou konn gen anndan Site Solèy la kontinye. Sa vle di lè m di pou menm batay tout moun konnen te gen anndan Site Solèy la kontinye a, pou menm batay pou teritwa a. Paske nou tout gentan konnen nou pral nan eleksyon. Depi nou pral nan eleksyon bagay yo p ap dous. Ou konprann? Bagay yo p ap dous. Sa vle di bagay yo kòmanse myèl ankò anndan Site Solèy jan nou konnen l te ye apre trèv la. Antouka, ki pwogram ki gen la, nou gen nan Pawòl Geto pou jou yo la, paske bagay yo anpil, bagay yo rèd. Bagay yo anpil, bagay yo rèd. Bagay yo rèd. Bagay yo anpil, bagay yo rèd. Menm ke nou p ap ka fè tout, men n ap toujou goumen pou n gade si n ka fè enpe. Ou konprann? Sa vle di bagay la se fè tan kite tan l ye. Sa k pase? Pwoblèm, pwogram bòy lan te kanpe? Bon, pwogram bòy lan, nou te kanpe l. Pwogram bòy lan te kanpe. Ki fè nou te kanpe pwogram bòy lan, e sa fè nou te wè, nou te vin wè gen lòt bagay ki pi enpòtan. Paske lè ou pa ka jere plizyè bagay alafwa. Ou konprann? Nou pa ka jere plizyè bagay alafwa pandansetan mwayen yo pa pèmèt nou. Pa pèmèt, ok. Ya, sa vle di, te vin gen, chak, nou konnen chak lè nou bay yon pwogram, yon pwogram ka rantre yon pwogram. Nan sans lan, sa vle di lè nou gen pwogram pou, nou gen yon premye pwogram nan Pawòl Geto, moun ki chwazi sipòte l la, lè l sipòte l, epi nou menm nou fè l jan nou di l la. Ou konprann? Lè nou di nou fè l jan nou di l la, e sa nou te di moun nan nou pral fè a, se li nou fè, egzakteman. Epi lè nou vin lanse yon lòt pwogram, se pwogram lekòl nou te vin lanse a, ki te sanse antre pwogram bòy la, ki te sanse antre pwogram car wash la, tout moun konn bagay sa yo, e ki te sanse antre yon pakèt lòt pwogram ankò, men ki pa antre. A chak epòk tou, pa egzanp, lè lekòl pral ouvè, lè lekòl pral ouvè, pral gen yon pwogram, ou konprann, e men pwogram ki toujou la, ki pa janm deplase a, se pa sispann ede moun. Kore ti machann nan. Kore ti machann nan. Sa vle di ede ti machann nan, kreye nouvo machann yo anndan geto a, paske nou wè, e se fanm ki kenbe geto. M pap ba w manti, se fanm ki kenbe geto akonpanye peyi a. Peyi a. Paske menm ke fanm nan p ap travay, se mari l k ap travay, men e travay li fè avèk timoun yo nan kay lan, e vrèman, li pa gen pri. Bon, lè ou konnen. Wi, se konsa li anndan peyi a, men pou geto a li menm, majorite gason p ap travay, majorite fanm p ap travay. Nèg la li menm lè l pran lari li menm, nan sans geto a, nan langaj geto a, lè l al takiya, sa vle di lè l al chache. Lè l al takiya. Lè l al takiya, sa vle di lè l al chache. Lè l al chache a, sa l jwenn nan l pote l ba madanm ni. Paske lè l pote l ba madanm ni, li ka vin ak yon 5000 goud. E 5000 goud, e madanm nan ki pral fè 5 lan tounen 6. Pral fè tounen 5, 6, l ap pran yon vye panye, li met sou tèt li yon vye bak, l al. Medam, respè pou nou. Ou konprann? Sa vle di gen fanm anndan geto a ki viv kon sòlda. Ki viv kon sòlda. Kay se li menm, lekòl se li, manje se li, yon ta de bagay se li menm. Fighter. Yeah. Ou konprann? K ap lite di, sa vle di nou rele fanm sa yo Amazon. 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 Fanm de kouraj mal, fanm ki toujou ap lite, ki pa janm bouke, ki pa janm fatige. Ou konprann? Antouka, kòm lè a rive, e Laskè, ann ale non avèk nimewo a, raple moun yo nimewo a. Bon, nimewo a se 31 47 87 61, 31 47 87 61. Epi pa Se Jodel ki di Laskè. Pa Bwawonn nan se 36 08 80 24, 36 08 80 24, Bwawonn Larose. Sa vle di, se konsa n ap toujou kenbe pwogram pou nou ede ti machann yo, pou nou kreye nouvo machann anndan geto a. Ke pou nou bay moun yo pen, nou pito, ke nou bay yon grenn pwason, nou pito bay yon nas. Pou moutre yo peche, ba yo komès pou yo kapab take care lavi yo. Alèz, sa vle di, lè nou konnen gen blackout anndan geto a, pa gen kouran. Si yo gon ti mwayen nan men yo, lè achte yon kès balèn, y ap degaje yo ase byen. Nou konnen lè lapli tonbe, dlo labou fè mikalaw anndan geto a, paske lè yon waf n ap viv anba a, e sou dlo sal nou dòmi. Ou konprann, se sou fatra n dòmi. Epi mayengwen menm ap jwe mizik nan zòrèy nou. Lè achte yon kès Blakatòks, m pa konn kijan yo di l, se kès, se bwat, se bal, m pa konnen. Achte balèn, achte alimèt, epi k ap bay sèvis paske nou nan blakawout anndan geto a, pa gen kouran, ou konprann? Se sa yo ki enpòtan, si moun nan ka ale l achte yon ti chou, yon ti berejèn, yon ti lay, yon ti epis, bagay epi pou l vann anndan geto a. Yon sak chabon tou pou l degaje l, k ap trè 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 enpòtan pou li, paske nou pa t abitye konn, gen anpil tan nou pèdi gou bouch nou. Ou konprann? Nou pa jwenn gou bouch nou, se ti diri blan nou n ap frape, se ti aran nou, ou konprann? Men si nou jwenn sa, ke nou panse ke n ap fè moun yo rale yon souf, k ap pi bon. Ou konprann? Raple nimewo a ankò, se? Nimewo a se 31 47 87. Non an se? 61. 31 47 87 61. Non an se Céné Jodel ki di Laskè. M ap swiv kè m. Pawòl Geto, voye respè pou nou tout. Much love. Antouka, vwala, se te la ribrik Pawòl Geto avèk Brown Larose e Laskè. Lè Brown Larose ki gon ti pwoblèm la nan pye, nou mande doktè Agabus, vrèman, li te fè demand lan e pandan peryòd kanaval la avè w, e swivi yo, n ap mande w pou w kapab fè yo ak li, ou kapab al fè operasyon an pou l kapab. Moman misye ap soufri gwo doulè. Vwala. Gwo doulè. Akonpanye l pou nou, paske se Brown pa nou, Brown Geto a. Epi nimewo l se 36 08 80 24, 36 08 80 24. Mèsi tout moun, epi anvan n ale, ann raple, Lisa Loto, fanatik Lisa yo, boul ki te sòti, ki sòti nan tiraj 2 zè a, New York la, se 41.